tèt sa la, m ap chanje mete nan plas sa la. Hein? Dat sa l pa janm vini toujou. Pyew, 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 fout. Pafwa milèt sa m tèlman renmen l, m santi m ta rele l bandyolin wi. Vin manje la tande bandyolin. Mwen ap chanje non. M ap chanje non, m ap rele w bandyolin pito. Ay. Epi sa, ou pa janm kontante manje zèb. Talè a m bò dlo. Pa janm kontante. Fò m gade pou m wè èske l p ap lage l nan jaden moun wi. Ok, m asire la, ou bon. Manje! Fout! Epi, vye fanm sa, fò m al chache kote m wè si m pa wè l. M ap tann li la. Gad sa m rayi nan rans a jenn bremann. M ap tann li la nan kafou sa. Paske m konn depi m wè nan kafou 3 sa, si l pa fè isit, l ap fè isit. La m ap tann li. La m ap tann li. Ale jenn fanm kounye a, yo pran pòz yo bagay, e m konn se mwen ki gen sèvis. Si mari l te kapab, li pa mwen li ta vin kote. Hein? Dat kèt mesye, m santi m pa gen pasyans ankò. Kèt, ah. Kèt mesye, ah. M pa nan rans sa non menn. Jenn fanm sa yo konsa yo ye. Hein? Kounya la pou m ta rate plumen, m ap ret la. La m ap rete. Eh, ti pinèz, se poutèt sa m di w m pa janm nan rans. E poutèt sa m pa janm nan rans a moun. Ti pinèz, ret nan wòl ou. Ret nan wòl ou. Oh, apa se ou jenn fanm. Oh, apa dat ou fè m fache. Ou fè m fache. M pa t gen kontwòl vye bagay la lakay la. Ki, kòman sa? Ah, m pa t gen kontwòl mari m nan, m pa wè l. Malgre sa m vini, m pa wè l. Kòmsi m pa t vle pati, m pa t kite l kouche anndan. Non, men w ta di m sa m rive la, m gentan chanje tout bèt nèt. Epi m ret la, m ret nan kafou sa m kanpe, e pa t la m te gen randevou. Men m di nan kafou sa ou pa ka pa parèt. Anben, pa sou sa ankò, granmoun. M ap janm pa sou sa. Ki bon, nou pral la nan pye kajou sa. Granmoun, nou pral bon kote, m pa nan bay. Wi, anba pye bwa sa. Bon, ou pa wè, gade, la konsa. Oh, yo konnen m pa pral kote k fè klè pou moun yo pa wè. Non, yo pa p wè w. Bon, se mwen ki mèt bare a. Bon, m di w yon bagay. Nan mache devan pou m ka pran ti filim. Monchè, bon bagay. Gade filim. Se konsa m pral ba li l. Gade, se konsa m pral ba li l. Ayayay we. Jodi a gade, cheri, m ap antre l nèt wi. M ap antre l nèt. Anben, depi se ou, bebe. Ah, pa gen pwoblèm. E pa vye mawozo a, ou konn sa w ap fè a, bebe. Mawozo a pa ka fè anyen. Ah? Mwen granmoun, m regrèt. M rankontre avè w twò ta. Cheri, m p ap ba w manti. Gade, nan venn kè w nèt, m ap lage l. Nan venn kè w. La, la, w ap nèke antre, la, ou ban m yon panse kilòt. Gade, w ap nèke desann sa. Desann ra la konsa. Epi w ap nèke vini ou ban m yon panche kilòt. Epi gade ra grenn. Degaje w cheri, pandan mwen menm m ap degaje m. Bon cheri, avan m kòmanse, a doulè w ap pran l oubyen san doulè? Oh cheri, okontrè, a doulè a l pi bon, a doulè. A pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ay! Wi granmoun, w ap touye m granmoun. Ou te di gade. Wi granmoun, wi granmoun. Wi, ou te di se a doulè w ap pran kounya a. M ap manje w nèt. Ay! Granmoun, vye mawozo a pa bay pou mwen. Cheri, ou gentan santi l nan kè w? Wi granmoun, li bon konsa. Li antre nan kè w nèt? Wi granmoun, li bon konsa. Avanse l pi plis granmoun. Ay, gade, gade se manje m ap manje w. Granmoun, w ap touye m jodi a granmoun. Woy granmoun. Mezanmi granmoun wè, wi granmoun. Ah, m te di w sa. Vye mawozo a pa menm ka itil mwen, l ap fè jalouzi pou mwen, granmoun. Wi granmoun. Vye mawozo a pa menm ka ban m sèvis. Gade, m santi m lwen nan kè w wi. Ah wi granmoun. Ay, mawozo a di w pa ka fè anyen. Ah, vye mawozo a pa menm ka ban m sèvis, fè jalouzi. Oh, apa w gentan retire l, cheri? Ou met jwenn de bagay sa a Nayou. Kisa m ta fè? Kisa m ta fè? Ou pa t wè pale granmoun nan t ap pale avè m pandan m ap pase anba pye bwa kounya l rele m l ap pale avè m, sa m ta fè? Nayou, ankò m vin pa jalou an Nayou. Kisa m ta fè? Kisa m ta fè? M fè w fè jalouzi? Granmoun sa a. m te kouri non. Mwen pa renmen bagay sa lè w ap fè manti sou mwen, kisa m ta fè? Ou konnen m ap kriye, jamè m pa kriye non Nayou. Kisa m ta fè? Ou pa m ta fè, ou pa e pale m ta e pa pale m ta pale avèk granmoun nan. M pa kriye non, Nayou. Kounye a m ap siye dlo nan je m pou m pale avè w Nayou. Nayou, granmoun nan te ba w kòb Nayou. Oh, ou panse m t ap fè erè sa? Men kòb la nan pòch mwen wi. M te kwè se pou granmèsi ou t ap fè sa Nayou. E pou sa w t ap fè dlo sot nan je w la? An men kòm Nayou, kòm granmoun nan di l potko voye, ebyen kite granmoun nan fin voye, lè fini wa fè manje a pou mwen. Anben ale non, m ap vini, al lakay la, m ap vini. Baba!